La. Gode mayi a tèlman vann chè. Achte gode mayi sa yo a 70 pèch. Pou m plante la. Men, m ap plante mayi a, m pa gen non nèg vin ede m, m pa gen non moun. M ap sakle mayi a tou, m pa gen non moun. Si m ta kwaze yon moun nan mayi m nan la. Menm yon chat m kwaze nan mayi a, yon poul, m ap fè 100 woule. Nenpòt sa m jwenn, nenpòt sa m jwenn nan mayi a la, n ap peye mayi a pri mayi a pati. Pase jan gode mayi chè. E pou travay nan mayi a tou pa jwenn. Fomi ap mòde w, tout kalite. Pa ou gentan vòlè mayi m nan la mesye? Oh! Jodi a m ap kache la, fò m kenbe nèg k ap vòlè mayi. Isi a gon nèg ki rele Sipòte. Sipòte sa se nèg e jwe domino sèlman, manyen afè moun. Li gentan kòmanse mayi, li sou 2 zepi nan mayi a. Jodi a m ap kache la pou m pran towo a. Jodi a m ap kache la. La m pa ka pa pran l wi. Mesye! Nonm sa k rele Mitchell la mesye, nonm sa gon rado mayi la, jamè l pap ba w youn nan mayi yo. Sa tèlman chich. Mesye! Men kòman m ta fè pran yon de mayi la nan mayi sa yo non mesye. Jan m wè a la, nonm sa toujou renmen kache. Fò m gade m wè si m pa wè l nan kwen an wi pase Michel sa w wè la, e pa nèg ki pou. Ou wè la la gen dwa ap veye la a manchèt li anba raj la. M gade m wè. Fò m wè si l la, si l la, si Si l la, l ap kouri. Misye genlè pa la non, paske jan m wè a la. Fò m pran 5 mayi. Fò m pran 5 mayi. Sa pito, m ta pran mayi sa, oubyen m ta pran sa. M genlè sa pi bon wi. Kouman m pran w la? Se ou k ap manje mayi m nan? Chak jou m al dèyè w pou vin ede m plante mayi, ou toujou di m ke w a dan fè mal. On sèl mayi m pran wi Michel. On sèl mayi m pran Michel, m pa pran de non. E nan zòn nan sipòte pa gen nèg ki parese pase w non sipòte. Dan m ap fè m mal, m pa ka manje plis mayi. On sèl ti piti sa m pran, sa pa rèk non Michel, ou pa wè? Sa pa rèk non. Don fò mal, lè mayi a plante sèkle, men lè mayi a bon, dan. Sa pa rèk Michel, m ka pran sèl ti mayi sa, m pa pran anpil, on sèl sa m pran. Monchè sipòte, ou pral, m pral mennen w nan komisarya ti, ou pral di m konbyen kòb ti mayi a vann. K ap manje mayi m nan. Sèl ti mayi Michel, on sèl ti mayi, m pa pran plis. M pa pran plis Michel, on sèl ti mayi, ou konnen dan m pa bon, m pa ka manje mayi. M ap veye w lontan. On sèl ti mayi m al pran. Yo, poukisa w ap maltrete nèg la konsa menm? On sèl ti mayi m pran nan bò Michel la, l rale manchèt pou l koupe tèt mwen. Michel se zanmi m li ye. On sèl ti mayi m pran. Pa bezwen gen tout vyolans sa, m ap peye mayi a pou nèg la menm. Ah, monchè, on mayi menm. Te peye l mwen, m t ap kontan wi frè m, m t ap kontan paske misye ban m plizyè kout pla manchèt. Misye pa rese. Non, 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 Misye ban m plizyè kout pla manchèt. Ayisyen nou ye, pa gen Misye manke koupe tèt mwen pou tèt on ti mayi. Chak tan pou m plante mayi a, misye toujou a dan fè mal. Kan mayi a prese la, misye vin avèk kou li, li vin nan mayi a. Sa m pran m grangou. Ann ale. Grangou. Non, non, monchè, ban m, ban m. Grangou, sèl ti mayi wòwòt sa m pran. E nan zòn nan m abite, e jèn nan zòn nan m ye. Wa se al nan tout zòn sa yo. A ou pral desann manchèt la bay. Wè si te gen tèt ansanm konsa, Ayiti t ap avanse deja. Nou te mayi a, nou te. Non. Non, monchè, wa gen rive jiske la. Peye l pou mwen, zanmi. E de men vòlè a nou yon ale. Non, monchè, ou pa ka mete m nan menm ran menm vòlè a, monchè. E de men vòlè a nou yon ale. E vyolans, m ap defèt, monchè. Ou konprann? Paske ou pral nan lapolis pou li pou yon mayi, pa vre? Apre l peye sa, l lage prizon, bagay, bagay. Peye mayi a mwen, zanmi. Pa riske la, pa riske la. 75 ou fè mayi a. Èske ou pa rekonèt paran misye? Ou rekonèt paran misye, misye nan zòn nan. Li poko kont kòb sa, poko kont. Nèg sa pa renmen travay, se vre, men ou konnen. Si m ap peye w kòb pou mayi a, ou pa fè tout vi ansanm. Ap koupe tèt nou pou mayi a. Chèl fin manje mayi a, si m jwenn sa, frè m ale. Mèsi anpil wi frè m, mèsi anpil. Mèsi anpil pou mayi a. Paske m te grangou anpil, kounye a la m pa konn sa m ta pral manje. Kounye a m oblije m pral la, m pral met ti mayi sa bouyi paske se yon bon bagay wi. Bondye ap remèt ou sa tande frè m. Mèsi anpil tande. Mèsi. Kite vòlò. Kite vòlò wi frè m. Baba.